On a détruit l'intelligence de ce peuple. Tant et si bien, yo pran pou enmi yo tout moun k ap defann yo. Je ne suis pas Jean-Charles Moïse, par exemple. Men, lè w ap gade, Jean-Charles Moïse, c'est quelqu'un, Moïse Jean-Charles, c'est quelqu'un qui a défendu du bec et des ongles le peuple haïtien. Ou ka repwoche l tout sa w vle. E fò m di piblik la, ou pa gon enterè, ou pa konn Moïse Jean-Charles. Non, je ne connais pas Moïse Jean-Charles. Non, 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 c'est ça. Mais quand tu écoutes les positions de Moïse Jean-Charles, ou ka gon pwoblèm de metòd avè l, ou ka di l ta dwe fè l, men o final, an sibstans, kisa l vle? Se l'intérêt du peuple haïtien. Ou ka di li te konseye Préval avan, ou ka di tout sa w vle de li. Wi, wi, wi. Men se paske moun yo pa ka fè diferans. Mais la substance de son discours, c'est que je veux une autre Haïti. M ta renmen, jan m renmen di l, pitit peyizan ki Monben Krochu a ka reve on jou li ka vin medsen, li ka vin avoka. E pou l vin medsen, pou l vin avoka, fòk ou ba l lekòl. Et c'est ce qu'on veut. Nou salye Patrick Moussiac ki anba deba la. C'est ça que, c'est ce qu'on veut. Et moi, ce que je veux aujourd'hui, et ce que je souhaite pour Haïti, se on sosyete ki fasilite mobilite. Sa vle di timoun ki fèt nan, m pa konnen, senkyèm seksyon kominal nan Jeremi an, li kab aspire vin medsen on lè. Politològ. Donk gen de kondisyon pou. Kesyon m ta renmen poze w, comment tu peux analyser le comportement de la presse haïtienne au lendemain du limogeage de Claudy Gassant? Mais c'est ça, c'est malheureusement. Ou bien les analystes politiques du pays? Moi, ce qui m'inquiète très malheureusement, nou genyen on près, c'est du moins la presse traditionnelle, ki trè konplezan, ki trè medyòk. Laprès, nòmalman, li te dwe on contre-pouvoir. Lè w ap tande diferan medya ann Ayiti yo, ou gen enpresyon les affaires importantes de la société ne les intéressent pas. Jodi a, gade laprès pou wè si genyen de deba serye ki ap fèt sou asasina chak jou k ap fèt yo. Yo plis enterese avèk manda senatè yo ki fini, olye ke yo enterese avèk timoun k ap mouri toutan nan Matisan. A inifòm lekòl. A inifòm lekòl. Yo plis enterese de yon tweet Jovenel fè, bon, nan kisa sa enterese m m pa konnen, men pou mwen, se beaucoup plus important ke machann, ou di mwens ti machann ki rete Kafou a, ki bezwen vin vann Kwadèbosal la, li pa ka vin vann. Wi, men w konnen ke. Paske pitit li pa ka viv à partir de. Moi, c'est plus important. Wi, men se paske medya prezantman, se enterè l l ap chèche. Men se sa m di w, li konplezan, li konplis. Li konplis. E lè n ap repanse sosyete a, nan dinamik global ou globalizant, il faut repenser la presse haïtienne également. C'est vrai. Paske laprès pa dwe sèlman amize l pou des intérêts. Pa egzanp, w ap tande des journalistes toutan k ap di w, c'est pas innocent quand un journaliste critique, par exemple, et je prends un nom par hasard, Youri Latortue. Le journaliste critique Youri Latortue, en même temps, il dit c'est mon ami. Sa se yon mesaj vwale ke l vle voye ba w. Parce que il sait qu'il y a une connivence entre lui et Youri Latortue. Il peut pas frapper fort. Je dis Youri Latortue par accident, par hasard. Mais il met par l'angle opposé que je suis l'ami de Youri Latortue. Exactement. Sa vle di, laprès la, li viv de sa. Se kòm, il y a un fonds de commerce. Men ou konnen, dans la stratégie politique menm, ou konnen ke les acteurs politiques utilisent la presse, ils achètent la presse pour faire des propagandes. E sa w di a, se tèlman klè. Se klè. Gon otè ameriken, se petèt le plus grand savant américain. Mwen li l anpil ces derniers jours. Mwen nan bibliyotèk prive mwen, m gen yon koleksyon de li, se Noam Chomsky. Li prezante laprès kòm on presse de consentement. Kisa laprès la ap fè? L ap eseye tisser le consentement populaire pour le pouvoir ou pour l'État, ou du moins pour la classe dominante. L ap eseye fè nou dakò sou sa Leta e klas dominant la poze kòm aksyon. Voilà. Par exemple, je comprends très bien, il n'y a pas de presse libre ou totalement indépendante. Se difisil pou mande gwo medya Ayiti yo endepandan paske yo viv de piblisite, yo viv de cela. Men omwen il y a une façon de le faire. Se vre ke m konprann difikilte ki genyen an, men qu'est-ce qui t'empêche de dire, mezanmi, L'État haïtien, vous êtes responsable de l'assassinat de cette jeune élève. Ouais. Oui, mais c'est Qu'est-ce qui vous empêche de dire? Mais ils ne font pas que vivre de la publicité, ils vivent de l'argent de l'État, de l'argent du peuple. C'est là qu'on se retrouve. C'est là qu'on se retrouve. Il y a une indécence morale extrême. Extrême, voilà. Parce que la vie, elle est beaucoup plus importante. Il y a une insensibilité par rapport à la vie humaine. Kòman ou ka konprann nan yon katye kote ke genyen des milliers de moun ki viktim de Leta, ki viktim de òganizasyon sosyal peyi a, gen des centaines, des dizaines de moun ki mouri nan Lasalin pou je laprès fèmen sou sa? Ebyen, Leta ayisyen, si ke mwen oblije fèmen je m sou moun ke yo asasinen nan Lasalin, sou moun ke yo asasinen Belè, sou moun ke yo asasinen Kafou Fèy, ou moun nan Petite Rivière de l'Artibonite ki pa ka soti akoz de gang ki pran Latibonit an otaj, ebyen, m pa bezwen egziste ankò. Paske dès qu'on perd la sensibilité par rapport à la vie, ben, nou ap desann nèt, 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 nèt nan abim. Parce qu'aujourd'hui, au Canada, ou du moins dans des pays occidentaux, on réfléchit sur quoi? C'est sur la brutalité animale. Yo pa dakò yo tiye bèt nenpòt kòman. Men si y ap tiye moun devan nou, nenpòt kòman, sa pa revòlte nou. Si nan yon sosyete kote ke y ap pran tèt moun, y ap mete sou yon platin epi tou l ap fè la une sou rezo sosyo, sa pa di anyen. Si nan yon sosyete kote yon jèn ap soti lekòl, yon bandi pran l, li vyole l, sa pa di moun anyen. Sosyete a pa mobilize otou de bagay sa, e pou di ke Leta ou konplis. Pourquoi l'État est complice? L'État, c'est le détenteur de la violence légitime. Il détient le monopole de la violence légitime. Si tu ne peux pas assurer la sécurité de ton peuple, eh bien, ta raison d'être n'est plus. Aussi simple que ça. Voilà, c'est ça. Il y a pas, c'est pas une question qu'on soit pro-Jovenel, on soit pro-opposition. Non, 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 vraiment. Il y a des gens, il y a la population qui se baigne dans son sang à longueur de journée en Haïti. Il faut en parler. Il y a le paysan qui peut pas manger. Il faut en parler. Il y a, m pa konnen, gon ti machann. Se nan Kwadèbosal l al viv menn. Mwen menm mwen gen fanmi m, se nan anba lavil la yo viv. Sa vle di lè yo pa ka al lavil la ankò, pitit yo pa ka al lekòl. Lè pitit yo pa ka al lekòl, se ogmante ou ogmante posibilite pou vin gon gang de rue demen si Dieu veut. Non, otomatik. Donk, se pwoblèm sansib la, li dwe entèpele laprès ayisyèn, li dwe entèpele lelit ayisyèn. Se pa yon kesyon de klan. Paske kan Quand tu parles de l'élite haïtienne, tu parles de l'élite économique, intellectuelle. Intellectuelle. Il faut en parler, il faut agiter les vrais débats au sein de la société. Moi, ça me ronge ke nou nan sosyete, lavi moun pa vle di anyen,